Se yon dam ki rele Janèt, epi mesye a rele Jozèf. Jozèf ki t ap swiv Janèt nan katye a trè lontan, epi li vin arive marye avè l. Men ou konnen jèn fi lontan yo pa t twò lib, se yon jèn fi ki te respekte tèt li, li potko janm nan lavi gason. Aprè maryaj yo ale nan otèl pou lin de myèl. Jozèf ki sot benyen nan douch la, li vlope ak yon sèvyèt, li antre nan chanm nan. Jozèf retire sèvyèt la pou l apwoche madanm li. Epi Janèt rele anmwe li pete kouri l al lakay li. Jozèf ki yon ti jan fistre, li pa konprann sa k pase a, li met rad sou li epi li ale. Lè l rive li jwenn madanm li chita epi li apwoche l, l ap pale avè l. Madanm li pa ba l yon bon repons ki fè l kouri a. Jozèf rele parenn li, li esplike l sa k pase a. Anyen pa mache. Li rele papa ak manman Janèt. Lè papa vini, l ap poze Jozèf kesyon ki sa k pase. Jozèf reponn, Se pandan mwen sot benyen, mwen antre nan chanm nan, m retire sèvyèt la, madanm mwen pete kouri. Papa ki se yon gason li menm, li te flannè tou, li yon ti pe sou men l. Li mande Jozèf pou l retire pantalon l pou l wè. Jozèf pa t fè tèt di, li desann pantalon an pou papa wè. Hum! Se gwo koze wi! Papa sezi, li met men nan tèt, epi li di Jozèf, Kalite bagay sa w gen la, m p ap ba w touye pitit mwen. Li pran Janèt, li ale avè l. Ou menm ki t ap swiv istwa sa, kite yon kòmnt. Di m èske papa gen rezon pou l ale avè l? Si w te nan plas la ou menm kisa w t ap fè? Like videyo a, pataje l, m ap pote lòt videyo pou nou. Rete branche avèk chanèl la, Haitian TV Officiel. Peze ti bouton abòne a, fè klik sou ti klòch notifikasyon an pou konn tout lè videyo yo lage. Se te zanmi pa w la, Ti Prince, reyalizatè pa w la. Kontakte m nan 38 36 62 81. Classic Entertainment 103 @gmail.com. Haitian TV Officiel. Si w renmen videyo sa w sot gade la, fè m plezi, menm jan ke m ap fè w plezi la. Ebyen pou fè m plezi w ap sèlman peze ti bouton abòne a oubyen subscribe. Epi pa bliye like videyo nou yo, pataje l pou plis moun ka wè l.